de kèk bagay m te anvi pale avè w, men. Men jodi a m wè w nòmal wi, men m wè w pa sou. Konsa m ye monchè. Bon, m pral kòmanse ekri avè w nan blòk la. M wè w nòmal. Sa w ap di m yon bagay, di m li, di m li. Sa w ap di m yon bagay, di m li. A, mwen lakay ou a. A, monchè. Baz, baz, ou wè kòmsi m se yon nèg, lè m ap di moun bagay pou l kwè m, mwen met ajenou, wè m poko ap met ajenou, men mwen avè w n ap pale nòmal. Baz, yon fwa pase an m pa bwè baz, ou si w ta ban m 5 ewo la l t ap bon. Men baz ou mèt espwa, espwa pa ban m 5 ewo la nan lib. Ah, w pa ban m 5 ewo a nan lib monchè, e frè m ou ye monchè. Bon e la nou ye, e si w gwo pwoblèm menm ek la monchè. Fò nou ini nou. E sa k pa bò isi a gen nèg k ap fè bat bal, mwen m pa nan bagay bat bal, wè m pale avè w. Sa w ban m li bon frè m. Sa w ban m li bon. Al bo lajan e kleren w pral bwè. M al achte manje pou ou pito. Non, mèt ban m li baz. Non, m al achte manje pou ou. Non, gade, men m ap tou al la nan makèt la laba. Ou mèt ban m, pa vin enkyete w monchè. Manje papa. Ah, wi, m manje monchè. Manje, sa vle di, konnen nan moman m ka vin piti, donk ou konnen. Atan, avan sa ou te gentan di m yon sòm ou bay pou ti. Ki sòm? Baz, baz, mwen m leve men m ap di. Kisa l ye? M ap di. Monchè, mèt ban m manje, m ap pale avè w. Pa enkyete w. Ak to bon nèg, ou ban m 6 wi. Bon, ok, Fòjen. Al bwè non. Wè, wè. Nèg yo gen style mesye. Epi men, m wè nèg k ap pull up kay nèg la, wi men. Ta tout misye ba yo la, wi. A bon, 6 ewo. 6 ewo pa ka fè m pale. Aprè m pran kamera, m kòmanse pase yo rèd. Sa w ap mande la manmi? Kika. Kisa non? Kòman w vle pou m konnen sa w fè sa? Sa k pa pou ou a. Kisa k pa pou ou? Ou poko soutyen a, ale met soutyen pou konn avanse. Ah, tèt la non. Vwala. M te ka mande sa depi lontan, wi. M te mande w li deja, ou pa t janm prè non. Chika, wè kat sa? Wi. Wè m pandan m ti lè m ye la? Wi. M ap pase pou m al verifye. Wè si, pa malè, m ta jwenn kat sa, ou gaspiye kòb ki sou li, ou mèt konnen wè jodi a, ou p ap dòmi byen, w ap pase yon moman ki vrèman difisil. Men manmi, ou ban m kat la pou m te achte, e pa pou m te gade koulè l. Ou byen di wi, m te ba w kat la pou achte, men m pa t ba w kat pou te gaspiye lajan sou li. Antouka, m ap sòti la, m pa pral mize, m ap vini touswit. E pa lapenn pou wè w sot kote w soti a la, m si w sot regle yon bagay ki trè enpòtan, pa lapenn pou di m konsa, wi manmi, m te gen yon bagay pou m te regle. Tout jounen w toujou gen yon bagay a regle. Bat pou lè m antre pou m jwenn ou la mezon. Sa vle di ke mwen chaje wi kanmenm. Pase mwen pase la, m di bon sa w reponn. Wè, m chanje. M espere ke ou te aplike tout konsèy m te ba w yo. Wi, apwopo, je me rappelle pas. San pwoblèm. E an pasan tou, ke lè w rete tankou devan la. Sa regade w? Èske sa regade w? Ooh! Men m pa wè poukisa tout bagay sa yo kanmenm. Ok, sa k di w ke kote w te kanpe a se pa t pou mwen li te ye, sa te pa. Kòman sa e pou w li a? Men ban m di w. Men di m èske batman pa pou mwen? Wi, li ka pou mwen kanmenm. Li ka pou mwen, e ou wè sa kanmenm. Ou wè ke li te ka pou mwen. Ou pa vin sou oto la pou ki rezon? Men m pa ka bon sou oto non, anfèt. Kòman w rele menm? Bon. Li ka bon non. Sa ka vini. Bon, atann. Bon, Tchika. Wi, manmi. Tankou stil de bagay sa yo, kiyès yo pou ou? E pa ou k ta achte l avè mwen menm? Non, e pa mwen menm. Tchika, atansyon. Se twòp libète m ba ou. Wi, ou k ta achte l. Mwen menm? Wi, machin ki t ap pase ou te pran l nan men l. Mwen menm? Ou menm, manmi. Tchika, w serye nan sa w ap di a? E pa m devan la, Tchika, w bay manti sou mwen? M pa bay manti non. Bon, e ou k ta achte l. Arete, arete pou m pa souflete w nan lari an la. Atò, mwen menm ki t al nan magazen m achte sa met sou ou. E pa t magazen, se machin ki t ap pase. Ou pa bezwen enkyete w. M ap boule tout. Poukisa toujou manman m ap nève sou mwen? Koze. Mande se manman m. Poukisa m pa t ne veux plus croire en l'amour, ouais. Je ne pourrai jamais effacer tes doutes, tes deux natures. Pou m ta pran non. Sa m fè stil la, talè m choute w la. Men anfèt, toutalè w pa t mande m non. An fè m bay makak la. Depi deja la ou pa t mande kanpe pale ansanm avè w la. Lòt jou fè zanmi vini la, li panse m se menm moun avè w. Bon m di w yon bagay. M se yon nèg ki pa imilye moun. Ban m di w yon bagay. Pa gen bagay menm moun avè m, menm moun sesi, sela, palati patata. Paske ke lè w vè ou non, ou se yon moun, mwen se yon moun. Ok, ou son moun, mwen son moun. Sa ka rive, nou menm, laplipa de Ayisyen, nou gen yon jan nou mete, chak moun ap jere yon mond. Wi, sa ka rive ou pa nan mond pa m nan, e l pa janm twò difisil pou m fè w vin nan mond mwen an. Baz, nan mond sistèm, Paske nou gen sa. Trase chemen. M ap pale avè w, w ap fè stil. Trase chemen, baz. M ap pale avè w, w ap fè stil. Paske wè lòtrejou, m ap pale ansanm avè w la, ou fè zanmi m gen pwoblèm avè m, paske se menm moun. W ap pran pòz, w ap pran pòz m fè zanmi w pa byen avè w, men piga lòt semèn se ou k tcheke. M ta pito bwè 5 kat kokoye, men m pa tcheke. Jean-François te di pi mal pase w, Jean-Jacques te di pi mal pase w. Kisa w jwenn, kisa k atire w nan jan de bagay sa w fè a? Ki jan de moun nou ye menm? Ok, m ka poze yon kesyon? Senp. Kisa k atire w nan bwè kleren? Lè m bwè l, se pou m alèz. A men mwen menm lè m pi gen yon gason m santi m plis. Sèl kap pran eksplozo la wi menn. Ban mwen yon chanm nan, petèt ou ka ban mwen nan chanm nan. Voye sa sou ou wi frè. Trase wout ou ale. Paske lè map pati la, kòmanse fè sanm gaye. Donk, trase chimen w ale. Se map fout pye. Paske m pa vle pran baton nan men chyen. Yo, gade! Vo mye ke ou ale kote ou pa bon nan wi baz. Paske kote ou ye a pa bon. Pap sal kò w. Bon, kòm pou evite pran. Epi l poze l w ap panse blòdè, Air Force One, ti mayo blan. Sèlman piga m wè w nan baz yon lòt semèn. Men gwosè jarèt, se gwosè nèg k ap moute mòn chak segonn. Wè pwochèn fwa, e dan l m ap kase. M ap ba l konsèy pou li nan sa l ye a, genlè misye vin enterese pa mwen. Konsèy wi, bay nèg frekan, gwosè jarèt se ja nèg k ap moute mòn chak segonn. M ap pran l. Wi, w ap pran l. Pa m ap pran l. Anmwey lòt game. Air Force One mayo blan. Epi yon Versace, bagay mak k ap bay. Mwen kounya nèg yo kanpe 69 nèt. De kisa w vle pale? Ah, mwen di 9 tèt anba monchè. Mwen, hein? Ba, m mèt di m pa bay vag non menm, men depi m wè kleren tout san m mache men lòlòj mwen pati la wi. Ah ok. Genlè w renmen sa anpil wi. Oh, ay grenn vant mwen monchè. Ah ok. Yo kòmsi m te vini m t ap pi pale an men. Yo, ban m di w bagay baz. La kamera kòmsi m ta pran non men. Yo, lè m rive lakay mwen, m panse sou sa ye, m ap pran kamera pou mwen. M ap ba ou la. Men distrè menm. Men, kamera sa kote w achte l? Anba nan ti madanm, nan men ti madanm nan anba. Non monchè, kòmsi ta fè m mande yo. Tèlman nèg renmen pran nenpòt kamera. Kòman ti la wi? Wi baz. Non bèf. Apa lè sa m ap kouri. Ki bò w rete la menm baz? Paske m wè w toujou nan zòn nan menm. Ah, men atè a la menm frè m. Atè a, m pa renmen nèg gen kontwòl kote m abite menm. Nan batiman w rete oubyen? Nan bati. Ah. Nan batiman sa menm, e la m ye atè a. Men lòt jou m pa t fè ti koulè sa nan bab ou, sa k pase menm? Oh, kisa m di la menm? E mwen, menm lè w wè kòmsi m toujou atè a, lè mwen ka ti blòk la ye. Ah, ok. Eh, men, depi nan mwen lòt gen m ap jere, lòt bagay. E ok, m di ba, e mwen m gon patnè kanpe la. Ah? Mwen la byen anfòm bagay sa yo. Non, pa gade. Lòt game. Pa gade monchè. Gen bagay kòmsi ki, ban m di w men. Lòtrejou. Sa vle di w pran doub sim. Sa w ap di konsa menm? Oubyen ansyen Alcatel. Ban m di w men. Lòtrejou pandan m kanpe la avèk Kalash. Eh, misye, anfèt m kanpe la m ap tann Kalash, m ta fè yon ti pò de baz. Epi tou, Kalash vin bay m ak misye. Bon, epi misye tou, Kalash menm tou pati, ou konprann? Li panse se yon bagay, epi misye ap, mwen m kanpe la ankò menm. M ap fè lè pou m tann, pou m tann, pou m tann, pou m tann yon moun. Donk, m pa ka di w dayè granmoun pi non baz. Epi tou, misye vin bay, m ba misye konsèy pou l kite jan de vi sa yo menm. Yon nèg ki pa ka nan bagay sa yo menm. Baz, mèt di w pawòl baz. Ou pa vle ankò baz? Wi. Ah, ok. M di, men tout sa nou di. Kisa? Non, ou konnen. Donk, ou wè jan m blame misye tou, m blame misye. Baz, ban m di w pawòl. Blòk lan la mèt jwe kamera, e kamera m ye menm. E vre? Mwen ajan sekrè k la, e baz. Ah bon? E la m te, mwen tande tout sa w ap di monchè. Se pa mwen ap pale la non, monchè. Ah, mwen cho, mwen cho. Mwen konn ke mwen sèl sou li. Men sa ki pou wè m pral bay manzè la, manzè pa kwè mwen. Bonswa. Ah, m di w bonswa, wi. Poukisa w gen yon vizaj fache konsa? Ey, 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 ey. Pa di m ti bagay avan yè a k fè w fache la. Kòman ti bagay, ok, kòman ou ka jere sa? Kòman w ap vin di m ti bagay avan yè a? Ebyen, ban m di w, kite m esplike w, kite m esplike w. Pa vini kòmsi w fache, paske ou wè, relasyon yo gen moun ki fè sa. Bon, si w fache, ou pa di m sa k fè w fache, kòmsi mwen k pral di w sa k fè w fache a, l pa bon. La di m sa k fè w fache a, bon, mwen m pral ba w verite. Woy, woy, woy. Wè, depi w ap manyen m, depi w ap manyen m, m ap mouri nan kòlè. Ah, ou pou mwen, ou pou mwen deja. Pale pa manyen m, pale pa manyen m. Dayè m gen tout dwa m pou m manyen w, kòm sa pa manyen m. Epi l sanwont. Sa bèl avan. Gen de bagay kòmsi w al fè yo brèf. Si yo bay madichon, ou oblije pran madichon. Èske ou ta renmen kòmsi pou mari w mouri? Non, kòman pou mari m mouri a? Yo konn kite moun dous mouri. Enben, misye gentan ban m ti lajan, m gentan ban ti lajan misye. Èske ou panse m pral kite misye kounye a pou al ban m. Oh shit! Oh shit! Ou ta renmen pèdi l? Men èske ou ta renmen pèdi l? M pa ta renmen pèdi l. Dayè, m wè tout sa w ap di m yo la, m gentan konnen ou se yon jèn gason djòl dous ou ye, woule w vin woule m nan farin. M pran l nan men w. Tande m, tande m, tande m, Level. M pran l nan men w. Poukisa m pran l nan men w? Se paske m renmen w. Ban m di w, e pa woule. Ok, ok, kòman w ka, ok, kòman w ka, kòman w ka konprann sa? Mwen gon on nèg nan men m. Se pa kòm m pral di ke konpare m konpare m mete w ba ansanm avè l non. Men pou m moutre w ke mari m fre, li gen machin, nèg la waw. Pou w wè ke mwen gen kè, m ap pran kòb nèg sa, m ap pote ba ou. Epi ou menm ou still di m ke ou pa avèk azizwèl ou a, zorat ou a, m pa konn kòman l rele a. Ou di m ou pa avè l. Epi pou m wè ke ou chita, men kakòl mouda fi a k chita sou yon bout mi. Pa bliye zanmi w. Baz wè si nèg ou ta bliye l yo si ta wè m nan blòk la ou pa ka rele m ajan sekrè ou mèt rele m entènèt tou baz. Sa vle di bon piti an depi lè maten an la e konsa rele. Bon ou mèt di w ajan sekrè ou di w ajan sekrè ou tou entènèt mesye. Ou pa bezwen an liy non baz pou gen bagay la. Depi m la menm tout bagay an mache. Depi si m pa nan blòk la la anyen pa soti monchè. Konsa w fonksyone menm. Talè a la tout sa w di an, tande monchè, e m pa bliye anyen non baz. M garanti m pa bliye anyen. Se te konsa frè. Bèl ti senti an. Kote w achte sa yo? M raple gen kèk bagay men. Dèfwa san li. Ou klere. Ou konnen, depi w te ou vin ansanm avè m, ou te gon bagay pou te di m menm. Èske ou ka tou di mwen menm? Kòm ou te di m se gòj ou ki sèk tou, ou konnen ou t ap depale. Baz. Kot kamera, w ap pote l pou mwen? Kamera la, dosye a antrave. Kòman sa dosye antrave? Ah, bagay yo vin plis monchè. Kòman sa? Bagay yo vin plis. E m dwe entènèt, m ye m pa ka nan blòk a m pa pase pale. Jan m wè w kanpe la baz. Bagay sa oblije prèske pran lari tou. Kòman sa? Sa w vle di m pa la monchè? Kòman sa w dwe entènèt? La di ke Baz, afè bagay, baz, afè bagay wè pa pale a m pa konsa mwen menm. Sòf si moun nan ban m yon bagay. Depi wè m wè m ap pale. M gen pwoblèm sa. M gen pwoblèm sa. Lè w ap fè kòmòd, pa fè kòmòd ti bagay sa. Ou fè gwo gwo gwo. Ay chè gou non frè m, ay chè gou. Mèt blòk ret mèt blòk. Misye wè m ak masisi menn. E misye di Kalash ki wè m ak masisi non menn. E m ap plimen sèl ankò non menn. Chè lè la kòm misye mwen menn. Sa m ta fè la menn? Chè. A m ap soti ankò menn. Misye mwen tout ti afè vit. M diferan. Poukisa m diferan? Paske m pa yon jan de moun ke ki pral kanpe la fè zen avè w nan lari patati patata pou m pral di m pral fè moun pou dèyè m. M pa madanm ou an. Ou wè mari m nan? Jis sa fè ke m ka di konsa ke m jis chèche w. M pran w. Non sèlman m pran w se paske mari m nan ou toujou tande yo di sa ti zam pa al nan gè. Ti zam pa al nan gè se poutèt sa m jis chèche ranfò, m chèche yon gwo zam m konnen ki ka jere sikonstans lan. Men wè si se konsa w ap fè, ou panse ou pral fè sik avèk tansyon moute m, ke avan ke m pi damou, paske mwen m toujou di yon gason sa, depi w konnen w p ap rete, pa ban m abitid. Avan ke ou konnen ke ou pral fè m tout malpwòpte sa yo, mon frè. Gen avantaj m ba w, gen avantaj m ba w, ou pa vin nan men lòt moun non. Mwen ki pou ba w avantaj. Bèl bebe. M ap ba w pil bat, pil bat chak bagay lè m kenbe m ap fout bout tap nan men. Non, non, m pa pran l, wè, jodi sa menm m pa, non. Ou nève m, ou nève m. Epi lè fini tou, ban m di w, tout sa ka fèt, tout, tout, woy, woy. Pale bon mwen pou n al nan fache la bagay, pale bagay. Ban m di w, ban m di w yon bagay, tout sa ou wè k ap fèt. Tout sa ou wè, ban m di w, wè nan tout sa yon moun mete tèt yo, se yo k vle. Wè la, ou pral gen 2 chwa. Swa mwen menm, oubyen zèlfèt ou a, oubyen zorat ou a. Paske mwen menm, non sa l te gentan sòti nan memwa m. Swa antre nou 2 a, w ap chwazi. Non, m te gentan di w ou menm li deja. Ok, w ap chwazi. Bon, ann Ann ale ba, ann ale. Bon, m te tcheko la, epi bay, epi bay. Ti wa, bouzen, e sa, di kap bay, epi bay. Ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh, bonjou, bebe. Kote ou prale ou bèl konsa ou bèl wi. Ou gon pwoblèm? Non bebe, m pa gen pwoblèm non. Depi talè m ap pase la, m wè m ap veye tout kote, m ap gade, se ou menm m ap veye si m pa rankontre la wi. Ey! Ey! Atann. Gad yon pèsekisyon pou mwen mesye! Ey! Ebyen vovo pou mwen, gad yon tenten mesye pa ey! Wè avan yè m te mete m dousman pou m te pale avè w, mwen m pa konn nan rans a moun non. Kalme w. Wè depi lè m wè w la. Kalme m kisa? E ou pou m mande pou kalme m, ou pa konèt mwen. Bebe please. Bebe? Se sa m ka nève m lè l ap di m bebe. Kòman bebe a? Fouti madanm mwen ye wi. Ah! Men fout. Wè depi lè m wè w la, m gentan menm bag la m gentan achte. Pou m marye ansanm avè w. Kòmsi, ban m di w, fon ti pase men nan je w. Kòmsi nou n ap mache kounye a n ap reve. M p ap reve. Bon w anfas mwen poukisa m al reve? Ou la bal. Ou anfas. Ou ka ban m pase? Pou m byen di w, se pa ni de twa jou m ap veye w nan katye a la non. Ou fè kisa? Ou wè si w pa vle la, m ka pran m trennen w mennen w lakay mwen la. On y va. Tèt li pa bon. On y va! Ey! Ey! On y va! Ou serye la? Ah! An nou tete mesye, gad manzè. On y va! M pa nan rans avè w. M pa nan rans avè w vre non. On y va! M pa nan rans avè w. On y va! M pa nan stil sa avè w. Arete la. Ou kòmanse ka nèt. Ou kite m anpè, m pa fout renmen fanm nan nèt. Ou wè, jan w vle la, m vle l. Se ka dyab m prale, m prale. Presyon! Merd! E ou menm lave ne w pou m lave dlo loto a. Ou tande se tout an maten a la voye men kote n pale la. Ti jèn menn. Oh, nan monchè, pa dwe ap siye loto bagay sa. Non, pa gade monchè, pa gade monchè, pa bezwen gade monchè. Pa dwe ap siye loto. Pa gade monchè, m gentan fini monchè. Sa k gen menm? Sa k ap fèt? Ben, m oblije m tcheke w la paske ti jèn nan, ti jèn nan m wè w pwòp nèt wi sèjousi. Ah, aprè ou ban m konsèy, konsèy la ede m mwen, mwen pa ka. An gwo m pa renmen kòmsi lè w ap bwè kleren nan lari a. W ap bwè kleren bagay sa yo, m pa renmen lè w ap fè bagay sa yo. Men, sa e 2013 ki la wi menn. Ah, patwon mwen. Oh! E bay, e bay espò m gen monchè. Premye fwa m wè loto konsa wi. E bay espò monchè m gen. Sa k gen menm ti jèn menn? M gen lontan m pa wè w menn. Ou pa atè a? Sa k gen? Ban m kòd kay la, ban m kòd kay la, ban m kòd kay la. Bay m benyen poulòp, m benyen pot kote w abitye m menm patwon. Paske gen de bagay ou pa dwe pale yo nan lari. Fò m poulòp anndan m menm, fò m chita pou m alèz. Ou konprann? M ba l ou. Ah. Nou pa ka pale la monchè, nou pa ka pale la. E entènèt zòn nan men nou pa ka pale la konsa monchè, moun ap sou tout moun wè m ap pale avè w, y ap panse kèk bagay. Oh shit! Oh shit! Bagay ba ou la. Ah, pou nou bagay. Bagay nan menm la, m mèt tou m blanch la. Ou genlè konn yon bagay. Tou m blanch la, m blanch la. Tu ne veux plus croire en l'amour, ouais. Je pourrai jamais effacer tes doutes, t'es de nature un peu jalouse. Je ne te promets pas la lune, je ferai de notre amour ma première lutte. Et si tu gardes un peu de Jerry, tcheke m, e patnè m. Ou konprann, se li tcheke m. Anben, anben, e ou k met kilòt la? Ou konn met kilòt? Bon sa, kòman sa w wè Jerry ap sòti ak kilòt? M pa konprann. Atan m ap di bagay. Wè la, tout moun nan zòk la, w ap gade gen de moun ki jakawat sa, w ap wè yon pakèt ti mesye devan la, e mwen ap gade. Paske nèg yo genlè konn kòman m fonksyone. Tankou m pa yon nèg k ap sent yon baz, menm si entènèt blòk a, depi yon bagay pase la, e mwen ki toujou kenbe l nan tèt mwen seri. Sa vle di, ou konnen m p ap ka rete, men fò w montre m nimewo kay la. Fò w di m nan ki pòt pou m antre, ou konprann? Fò w di m. Men si lè w antre, kisa w ap vin fè menm? Ah, m pa twò vann tcheke w, kounye a m pa ka pale avè w nan lari a, si gen de bagay pou m di w, gen dosye yo lou wi. Ok, ou mèt ale papa. Men fò w di m nimewo kay la. Ou mèt ale papa, n a gentan pale sou sa. N a gentan pale de sa, tande? Ou mèt ale. Ok patwon. Ah. Men mèsi bokou papa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon. M pa ka kleren sa yo depi yo fin bwè. Yo pa konn kisa pou yo di a bouch yo. Yo bwè menm Jerry pa konnen non. Ouf. A di konsa. Oh, m te wè Jerry. Y ap bay pou l fè m al bat Jerry lakay li a. M fè w manje, ou pa manje. Poukisa w pa manje? Neyou, kòman sa w fè manje m pa manje a? Ou gen lòt kote w ap manje. M gen lòt kote m ap. Sa k pase w la, Neyou? Apre sa, w a di Tati konsa ke m pa ba w manje. Epi m pa ka konprann, kòman sa, gon patnè la k konn chita la l ap bwè kleren, m tande misye di konsa l wè Jerry ap sòti ak kilòt. Kote, kote Jerry jwenn kilòt sa l ap sòti a? Bon, bon, kote w pral la? Pati mwen pati la. Fout, fout moto anlè avèk pati w pral pati la. Bon, m di w pati m pral pati. Neyou anlè avèk pati w pral pati la, gade tenten mesye. M pa ka sòti non, mwen. Pa pati. E nan bagay sa wi. On vye grèt nan dèyè w. Jan yo sou moun isi, pati pral pati. Kaka mesye. M konprann. M konprann jan bagay yo ye la pou mwen. Menm fanm m pa gen. Eh non monchè. La li menm l ap pede, l ap pede di m ba l lajan, m pa menm konnen l menm. Nan boule men boy franchman m pa kapab ankò ou mande m kleren m ba ou l ou mande m tout bagay m ba ou l ou mande m lajan m ba ou l poukisa w oblije ap sipliye w konsa franchman m pa kapab ankò e boy m pa kapab m pa kapab ou fè m soufri twòp chak jou w ap imilye m w ap ban m poto ou mande m kleren m ba ou l tout sa w mande m ba ou l epi poukisa Woy boy tonnè boule m pa gen pwoblèm m pa gen pwoblèm ou ka pa bezwen m jodi a men yon jou gen pou w bezwen m e boy m ale. Oh, kiyès sa? Jerry, sa w vin fè la, Jerry? Kalash pa vin fè la menm, Jerry. Sa w vin fè la? Bebe, ban m di w, chè. Jerry, si w mete m nan pwoblèm ansanm avèk Kalash, m pa pran pwoblèm ansanm avè w. Bebe, depi m fin fè bagay ansanm avè w la, fè mwen fou, bebe, m pa ka viv san ou, cheri. M fè w fou, men m pa di w konsa, e lè Kalash vin la, si lè Kalash kenbe m, Jerry, m pa pran pwoblèm ansanm avè w non. Ki bò l ye? Ki bò l ye? Ou fè m fou, bebe. M pa ka viv san ou, cheri. Kalash ap tiye m, Jerry. Jerry, se pa tiye m, ap tiye m. Bebe, èske w pa renmen m? Ben wi, ou konnen m renmen w. Cheri, m pa ka viv san ou. Depi lè m pa wè w. Oh shit! Oh shit! M pa wè w, m santi m alèz, bebe, m oblije vini, bebe. Jerry, se Kalash fout mwen deyò. Kote, kote, kote w pral rete ansanm avè m? M gen bon bagay pou n pale, cheri. Vini, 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 cheri. Jamè, jamè bay moun ti fanm nan, li kenbe la, li kenbe la. Sa m rayi a Neyou, m ap fout l on kout pwen pakèt, pip, touye l nan kay la. Aprè li mèt al di matant mwen sa. Li mèt al di matant mwen sa. Mwen enterese. Mwen enterese kounya. Oh, jodi a w bèl. Ah, ou konnen. M te di w m t ap fè w bèl menm jan avè m, ou pa t vle. Epi sa fè plizyè jou mwen avè w m gen menm kouri. Ah, kounya w enterese. Oh, epi w ap pale avè m menm w ap ri sèlman. Lajan m te bezwen manje la. Lajan. Non, e pa ou menm, e pa ou menm, e pa ou menm. Oh, ou genlè timid. E konsa m ye, ou konnen, depi m chita sèl, m timid. Sa vle di, jan m wè timoun nan la, si m di w yon bagay, ou pa pral mache fè moun pou mwen, w ap di Neyou sa. Awa, m pa pral di Neyou anyen. Mwen, non, m pa timoun piti, cheri, ou konnen m renmen w depi lontan. A, sispann pale, ban m pale avè w. Wi, wi. Ou konnen m regrèt Kalash. Kòman sa w regrèt? Ah, sa vle di, m wè tout lè m t ap meprize w yo, ke m pa t sipoze, m kòmanse gen santiman pou ou. Ay fout!